E nou gen ti leson ki di maten an, jijman bwode kòlè Bondye a. Kisa ti leson di nou maten an? Jijman bwode kòlè Bondye yo. Pèp Bondye a, kisa ti leson an di nou maten an? Jijman bwode kòlè Bondye yo. Nou gen lèkti ki pale nan Revelasyon oubyen Apokalips, chapit 16, vèsè 10 jisko vèsè 21. Gen lèkti ki pale nan Revelasyon, chapit 16, vèsè 10 jisko vèsè 21. Ki kote lèkti a pale maten an? Ki kote lèkti a pale maten an? Revelasyon chapit 16, vèsè 10 a 21. Nou gen tèks zò maten ki pale nan Revelasyon chapit 16, le vèsè 15. Ki kote tèks zò pale maten an? Revelasyon 16, vèsè 15. Revelasyon 16, vèsè 15. Nou pral li tèks zò ansanm. Moun ki kapab li l avè nou mo pa mo oubyen fraz pa fraz. An nou fè sa pou laglwa de Dye. Moun k ap pale, fòk se repete dirèkteman avè nou pou bagay kapab fèt. Ann al ansanm. Koute! Koute! M ap vini tankou yon vòlè. Koute! Koute! M ap vini tankou yon vòlè. Koute! Koute! M ap vini tankou yon vòlè. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Ki kenbe tout rad sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Pou yo pa wont moun wè yo konsa. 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 Koute! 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 M ap vini tankou yon vòlè. M ap vini tankou yon vòlè. Koute! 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 M ap vini tankou yon vòlè. M ap vini tankou yon vòlè. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Pou yo pa wont moun wè yo konsa. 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 Revelasyon 16, vèsè 15. Revelasyon 16, vèsè 15. Koute! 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 M ap vini tankou yon vòlè. M ap vini tankou yon vòlè. Koute! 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 M ap vini tankou yon vòlè. M ap vini tankou yon vòlè. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni. Pou yo pa wont moun wè yo konsa. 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 Revelasyon 16, vèsè 15. Revelasyon 16, vèsè 15. Kisa Revelasyon 16, vèsè 15 di nou maten an? Koute! M ap vini tankou yon vòlè. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo, ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni, pou yo pa wont moun wè yo konsa. Yon dezyèm fwa, kisa Revelasyon 16, vèsè 15 di nou maten an? Koute! M ap vini tankou yon vòlè. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo, ki kenbe tout rad yo sou yo pou yo pa mache toutouni, pou yo pa wont moun wè yo konsa. Ok, kisa tit leson di nou maten an? Ansanm, pèp Bondye a, kisa tit leson di nou maten an? Jijman bwode kòlè Bondye yo. E lekti ki kote. l pale maten an? Revelasyon 7, vèsè 10 a 21. Ok. Maten an, nou gen twa pwen, n ap sezi twa pwen ansanm. Nou gen senkyèm pwen an maten ki di, senkyèm gode kalamite a. Kisa senkyèm pwen di maten an? Senkyèm gode kalamite a. Kisa senkyèm pwen di maten an? Senkyèm gode kalamite a. E nou gen sizyèm pwen, se dezyèm pwen ki di maten an. Sizyèm gode kalamite a. Kisa dezyèm pwen di nou? Sizyèm gode kalamite a. Kisa dezyèm pwen di nou maten an? Sizyèm gode kalamite a. E nou gen twazyèm pwen ki se setyèm gode kòlè a. E twazyèm pwen di setyèm gode kalamite a. Kisa twazyèm pwen di maten an? Setyèm gode kalamite a. Kisa twazyèm pwen di nou maten an? Setyèm gode kalamite a. E premye pwen kisa di nou maten an? Senkyèm gode kalamite a. Senkyèm gode kalamite a. E dezyèm pwen kisa di nou maten an? Sizyèm gode kalamite a. E twazyèm pwen kisa di nou maten an? Setyèm gode kalamite a. Ok, se tout nosyon sa yo nou pral etidye ansanm maten an. E maten an nou gen entwodiksyon ki di nou konsa. Nou gentan etidye premye rive katriyèm gode kòlè Bondye yo, ki te chak fwa frape tout tè a, sitou tout moun ki te gen nimewo bèt la sou fwon yo. Nou te wè lèzòm mòde lang yo anba doulè, malgre sa, yo blasfeme non Bondye nan syèl la. Yo pa dakò repanti pou tout mal y ap fè a. Jodi a, n ap etidye senkyèm rive setyèm gode kòlè Bondye yo. Nou va wè yo yon ti jan diferan. Sizyèm gode a pa fè moun sou latè soufri plis toujou. Tout twa gode sa yo se preparatif pou gran batay Amagedon an. Ann etidye yo an detay. Bondye beni nou. E dimanch pase nou te etidye premye jiska katriyèm gode kòlè Bondye yo. E se Senyè te gentan ba nou anpil detay de yo. E maten an n ap sanse klotire avèk sèt gode kòlè a. Sa se nou rete twa gode ki se senkyèm gode kòlè a, sizyèm nan e setyèm nan. E nou te wè dimanch pase tout sa premye gode a te fè, tout sa dezyèm nan te fè, e tout sa twazyèm nan te fè, e tout sa katriyèm nan te fè. Men maten an nou prale dirèkteman nan senkyèm nan. Nou pral wè ansanm e kisa yo pral fè. E sesi, e anpil nan nou konnen liv Apokalips la, e gen anpil gwo nèg ki fè konprann bon se dènye liv. E se la yo pale de jijman dènye e lafen de toute chose, tout bagay nèt, se la y ap mete fen. Men pou moun k ap etidye yo, pou n konprann byen liv Revelasyon an, gen plizyè liv nan Ansyen Testaman ki lye avèk liv sa a. Nou gen liv Dànyèl la ki lye avè l, e nou genyen liv Ezayi a ki mache avè l, e se si nou genyen. E nou gen liv Ezekyèl la tou. E nou gen kèk bagay nan men Jeremi ki sanse konpati avèk liv Revelasyon an. Pou w kapab pèse revelasyon ki genyen nan liv la dirèkteman, liv sa yo fò w li yo ansanm. E paske gen bagay w ap jwenn dirèkteman nan Revelasyon an, ou jwenn yo pale de li nan Ezayi, yo pale de li nan Ezekyèl, yo pale de li nan Dànyèl. E sesi se yon liv ki anvlope oubyen ki pran de Jenèz jiska Apokalips pran yon sèl ki ba nou rès pawòl yo. E sesi maten nou gen senkyèm gode kalamite a, nou pral li ansanm. E sa ke m te di maten an, pote atansyon pou n kapab tande byen tout sa k ap di yo. E si n ap gen kesyon pou n poze, pou n kapab fòmile kesyon yo nan sans ke tèks la li menm ap dewoule pou laglwa de Dye. E premye pwen di nou maten an, senkyèm gode kalamite a. Yo di nou ke senkyèm zanj lan vide gode kalamite a sou twòn bèt la, ki se antikris la. Menm lè a tout peyi antikris la tonbe nan fènwa. Tèks la fè nou sonje sa k te pase nan peyi Lejip pou Bondye te delivre pèp Izrayèl la pandan 3 jou. Bondye te kite yon fènwa près kouvri tout kote Ejipsyen yo te rete. Men te gen klète kote moun pèp Izrayèl yo te rete a, n ap jwenn sa nan Egzòd chapit 10, vèsè 22, 23. Bondye te fè yon gwo diferans ant pèp li a ak lènmi l yo. Bondye beni nou. Sa vle di, menm sa nou wè ki gen pou fèt e pandan senkyèm gwo kòlè a lanse a, sa te gentan pase avan depi nan Egzòd nou wè e kote pèp Izrayèl te an kaptivite an Ejip. E Bondye te fè yon diferans antre pèp pa l la avèk pèp ejipsyen an. Kote a chak moman li te voye Moyiz rive kote Farawon pou l te di Farawon, monchè, e libere pèp mwen an. Mwen bezwen libète pou pèp mwen, paske pèp mwen gen pou l al adore m nan tè pwomiz. Ke depi se sou tan, oubyen nan epòk Abraram te gentan gen pwomès sa avè l. Men e Farawon t ap fè tèt di e li te rann pèp la, a chak moman Moyiz vin di Farawon men sa Bondye di, sa te vin e nève Farawon, li pa t vle libere pèp la, a chak Moyiz vin kote l, sa vin rann li peze pwa plis sou pèp la. E se si Bondye te vin santi e Farawon sa sòt sou li pou l ba l pwoblèm, li di Moyiz pa gen pwoblèm. E si n abitye gade e fim yo montre sou sa, e si n abitye li la parole de Dieu tou, ki fè referans avè sa, e nou wè fènwa sa, li te tèlman près pou moun ki abitye gade fim nan, jan e mesye yo montre fim nan, w ap wè Farawon kote l ye an la, li menm boure men l, li pa ka wè men l tèlman fènwa près. E sesi, fènwa sa fè 3 jou. Moun pa wè moun, moun ap frape a moun, moun ap kriye, moun bliye pòt kay yo, moun bliye kabann yo, pa konn kote pou yo dòmi. Se yon 3 jou twoub. E sesi, e nan fen tan, nan kolè Bondye, e nan tèt di lèzòm, e lòm pral viv menm, reviv menm moman sa ankò. E 3 jou sa se yon 3 jou ki pral vrèman twoub, ki pral pètiban, e ki pral rann lèzòm sou latè e santi yo bouke. E sa p ap fè pèp la anyen. Y ap vin pi awogan e pi frekan, pi dezobeyisan anvè Dye. E demen maten, m ap di w, ou menm ki la, e gen moun ki plis kwè e nan lòt sove a, e ki se sove menm jan moun yo abitye di l, e lè y ap sove, sove pa dife, oubyen yo ka koupe ponyèt yo, rafonnen nen yo, oubyen yo koupe pye yo, e yo pral mete yo nan sitiyasyon de Jezikri e Satan. Lè m di Jezikri e Satan, gen moun ki pral sele avèk 666 la e ki pral mennen yon vi de liks e yon vi yo p ap gen pàn machin. Tout moun ki te nan difikilte pou ale Biden, Biden pral fasil. Bondye beni nou. Tout moun ki te nan difikilte pou ale o Brezil, ale Chili pou al mennen yon vi meyè, e yo p ap pran ditan pou yo ale la, se sèlman monte avyon avèk so sa, yo pa nwi. Men la sèl choz, yo pral konnen de moman ki vrèman di. Bondye beni nou. Pandan aktyèlman wè n ap goumen, n ap batay, e pou nou posede yon vye chanm kay, oubyen n ap goumen pou n posede yon vye chemiz oubyen yon vye dra pou n kouvri, se nan yon leson batay. Dèfwa n al travay pou yo peye nou se difikilte. Nou travay e mesye Mimi yo pran l nan men nou. E sitou nou konnen nou gen de Mimi sou tè a k ap batay avè nou, nou gen yon ti Mimi, e pa konsa yo di l, pèp Bondye a. Nou gen yon ti Mimi, nou gen yon gwo Mimi. E de Mimi sa yo pa vle kite anyen nan men nou. Men gon jou k ap rive, moun ki pran 666 la, yo p ap gen pwoblèm avèk ti Mimi, ni gwo Mimi, ap gen antre lib toupatou. Ebyen se pou moun sa yo 3 jou près sa, 3 jou fènwa sa, li pwale. Men, ki la maten an, e li posib pou n tann de twa jou sa, men fò n fè efò pou n pa viv li. Bondye beni nou. Paske sanble se konsa li ye la tou. Bondye lage kòlè li lakay antikris la menm. Nou kapab imajine kòman fènwa sa ap kreye konfizyon. Yon chèf ap bay lòt la pwoblèm. Twoub va mete pye nan wayòm antikris la. Mesye yo pap ka antann yo nan palè ankò devan gwo pwoblèm ke lòm ap soufri. Antikris la pap kapab rezoud okenn ladan yo. Li pap kapab menm ede tèt li. Bèt la santi bèt la san defans devan pouvwa Bondye a, menm jan ak tout lòt moun sou latè. Sa vle di, pandan moman gwo fènwa sa a, pral gon konfizyon. Gwo otorite yo e lòm de pouvwa yo, e aktyèlman ou wè sou pouvwa aktyèlman pou yon moun santi l ap viv byen, pou l ere sou latè, fò l se zanmi Donald Trump, fò l zanmi e Luis Abinader oubyen fò l zanmi youn nan otorite k ap dirije peyi Dayiti yo, oubyen fò l zanmi Poutine. Ebyen nan lè moman sa rive ou mèt te zanmi yonn nan moun sa yo, pral gen konfizyon ante youn ak lòt. Lè lidè politik, yonn nan yo pap konnen sa pou yo fè. Youn pral frape a lòt, youn pral nan diskite avè lòt, youn ap poze lòt kesyon, kisa pou n fè, kòman pou n rezoud tèl pwoblèm nan, sè byen malere, Dye pap ba yo opòtinite sa pou yo rezoud pwoblèm sa. A di pwoblèm nan son pwoblèm k ap rezoud selon la volonte de Dye. Sa vle di lemonn pral tèlman boulvèse, pral tèlman gen lese fwape, moun yo pral viv de moman ki vrèman nwizib. Moun yo pral viv de moman yo santi yo pa satisfè de latè ankò. Sa di, pèp la, espwa l se te sou otorite yo, sou gouvèneman yo, sou lòm politik yo, sou moun k ap dirije, swadizan senatè oubyen depite, majistra, tout pouvwa sa yo, yo pral mache tèt bese devan pouvwa Bondye. E sa mwen menm yo di, malgre antikris la pa ka fè anyen kont gwo kalamite sa yo, Li menm ansanm ak sèvitè li yo kontinye blasfème non Bondye pou kalamite sa yo ki tonbe sou yo. Yo pap sispann fè mal. Se lòm nan enkredil anpil. Sa ke lè w wè moun nan li anpare pa pwisans tenèb la, se yon moun ki vrèman bèt nan yon langaj vèbal, se yon moun ki vrèman, kòman m kab di sa, estipid. Malgre tout sa lòm nan ap wè k ap rive sou latè nan moman sa yo, y ap still oubyen y ap toujou ap blasfeme non Bondye. Oubyen yo toujou ap manke non Bondye lega. Gen k ap joure non Bondye, gen k ap di Bondye gwo vye mo. Gen k ap, sa ka aktyèlman la si ou wè moun nan li legliz, oubyen bon m p ap di l se kretyen nan sans klè. Ou ta wè l pote Bib fè lesperans, gen de bagay lè l di pi gwo etone pase l di Bondye beni l. Se pou sa di gen kèk sentòm k ap manifeste nan li. E menm jan nan dènye tan an, nan batay final sa lè Bondye fwape pye l sou latè, l ap fè latè rekonèt li se souveren, li se mèt linivè. Pa tout gode kolè sa yo, lèzòm pral konnen. E sa ap pap anpeche lèzòm toujou fè mal. Sa pap anpeche lòm toujou komèt malpwoprete nan zye Bondye. Sa pap, sa m ka di, sa pap anpeche moun ki pa konnen la volonte de Dye oubyen moun k ap kondwi pa lespri satanik lan, oubyen moun k ap dirije pa pwisans dyabolik la, sa pap anpeche yo manke Bondye lega. E malgre gode kòlè sa a tonbe, senkyèm gode kòlè a, gon nwa ki vini, lòm pa wè sa pou yo fè. Youn pa ka bouje ak lòt, youn pa ka fwote ak lòt. pa moun, gon konfizyon. E òm politik yo pa wè kisa pou yo di. Nan sans sa, malgre sa, lòm toujou ap fè menm bagay yo t ap fè a. Sa vle di, jiskaprezan, ti sa lòm ap fè sou latè a poko janm anyen nan sa lòm pral fè pi devan. Lapè Bondye avè nou. Ti sa nou wè lòm ap fè aktyèlman sou latè a poko janm anyen nan sa lòm pral fè pi devan. Ti mo ou tande lòm ap relate, ti bagay w ap tande nan zòrèy ou, oubyen sa w ap tande sou katye kote w rete, oubyen sa w ap tande nan menm asanble w ap fonksyone, sa poko janm anyen nan sa w ap tande. Ou pral tande pawòl ki pi di toujou. E ou pral tande pawòl ki pi lou toujou. E ou pral tande mo ki pi sal toujou. E se sa se jwèt yo ye. Sa di gon moman k ap rive lòm nan ap depase lèbòn. Sa di limit Bondye te bay lòm nan, lòm nan ap degaje l pou l kraze miray sa oubyen pou l kraze baryè sa. Li pral nan yon dimansyon, menm Dye ap poze tèt li kesyon, bon, sa m fè lòm? Pandan se li menm ki te kreye nou, li te kreye nou pou n adore l. E se si nou vin posede avèk pwisans tenèb la k ap kondwi lòm nan nan nivo sa, lòm nan pral vin tèlman, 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 tèlman tèrib. Sa di, nan tan sa, lòm nan pral tèlman dwòl. P ap gen vi antre lòm avè lòm ankò. Tout moun pral blasfeme non Bondye. E pandan w ap wè aktyèlman la, w ap wè aktyèlman gen moun malgre yo legliz, konpòteman yo, langaj yo, konsèy atitid yo, ak y ap poze. Ou kab di sètènman, èske sa se sèvant Bondye? Èske sa se sèvitè Bondye? Sa di ou pa wè fwi de Lespri a nan li. Ou pa wè sa ke l poze antanke sèvant sèvitè Bondye, ou pa wè ak yo vre. Li senpleman pote Bib la nan men, li senpleman pote chan desperans lan. Li toujou chak dimanch li prezan. Ou ta di sekretè a oubyen sipèvizè oubyen delege frè Ènès, e prete m kat sè entèl, frè entèl. Li pa gon dimanch li absan. E sesi li pa manke yon sentsèn. E li nan tout aktivite. E moun sa yo se son dè relijye. E lè w ta parèt sou katye lakay ou ta di, silvouplè, ki kote sè entèl rete la? L ap di w, kiyès ki sè entèl la? Ou va sezi, moun nan di w, o, bon se vwazin ou. Li di, an, sè entèl e moun legliz? Ou ta di, silvouplè, kote frè entèl rete la? L ap mande w, kiyès ki frè entèl la? Ou di, o, sèvitè k ap mache nan tèl legliz. Li di, e frè entèl se moun legliz li ye? Sa vle di, malgre moun nan nan tout sa yo wè l ap antreprann lan, li toujou ap komèt dèzak ki kontrè avèk volonte Bondye. Bondye beni nou. Sa vle di, ti sa n ap wè a, se e ti mouvman k ap fèt. Men nou poko rive lè machin nan vrèman stab. Sa vle di, se yon kout kle nou wè se sa k pase pou machin nan stab. Men vrèman, mouvman nou gen pou n wè l nan rès tan yo. Sa vle di, nan rès tan yo, prèske p ap gen, e tankou nan yon sans pou n wè moun ap viv. E si n ap swiv moun ki abitye e li la parole de Dieu, m ta renmen pou n rete fokis nan Matye 24 la. E pou n ta rive nan Matye 25, pou n wè, e gen bagay nou pral wè lè nou wè pou n kòmanse ranje jip nou, e pou n kòmanse ranje kanson nou. Si pantalon nou oubyen sentiwon lè n mete l, li yon jan lach, pou n chache fè yon lòt twou ladan, pou n boukle senti nou, antanke sòlda oubyen santinèl, pou n konnen tout sa yo k ap rive a, Labib te gentan predi yo, oubyen se yo te gentan ba nou sinyal yo, pou kè n pa sote. Sa di, premye pwen li pale de senkyèm gode kalamite a. S on gode k ap bay anpil blasfematè, anpil moun k ap blasfeme non Bondye. Anpil moun, ou ka wè yo di yo se pastè, epi moun ke yo batize, moun ke yo marye nan tanp lan, se yo k ba l gwòs. Bondye beni nou. Ou ka wè moun nan se prezidan koral la oubyen se maestro koral la, nan koral la gen 3 fanm oubyen 3 madan marye k ansent, tout, tou le 3 ansent se pou maestro koral la. Lapè Bondye avè nou. Men pi gwo sezi paske labib te gentan di sa. E se maestro koral la, se li menm ki ansent 3 madan marye oubyen 3 jenn fi nan koral la. Bon, se kòmanse sote, pa di yo mwen. Bondye beni nou. Mwen se paske se maestro, pa santi ba yo. Paske m pa kwè Bondye ap ba w libète pou fè sa. Ou gen lontan w ap soufri, m pa kwè Bondye ap kite pou. nou vle nan liy sa. Se yon bagay nou vle fè santi. Ou gen moun nan se gwo predikatè, gwo evanjelis, sou nan travay kote l ye a, ou ta rive mande chèf travay la, silvouplè, e kote balon entèl ye la, oubyen kote kretyen entèl ye la, mwen ka di m pa konnen m ap travay ak kretyen, m ap konnen m ap travay ak tout moun ki la tout se payen. Men, epi ou konnen frè entèl chak dimanch l la avè w. Dimanch maten nou nan yon sèl gwoup, dimanch swadizan nou nan yon sèl gwoup. E maten lè l pral travay, li toujou al ak Bib li, chak midi li fè priyè midi li, pou tout moun wè. Men, tout moun k ap bouje bò kote l konnen l pa kretyen, se payen. E nou ka wè l la, epoutan, andedan l li gen yon lòt bagay ki se fwi lemonn. Men, senkyèm gode kòlè sa, men byeneme, se yon gode de moun pral blasfeme non Bondye. Kote mansonj pral elve pi wo ke jan nou wè l la. Kote mantè yo pral apeze laverite. Lè m di mantè pral apeze laverite, sa di verite a mèt vle soti anndan bouch yo ap goumen avè l ap di verite, rete la. Pou m jwi de privilèj fòk mwen bay manti a. Sa di pou m soti nan enpas ke m ye a, m pa bezwen vin di verite a jan l ye a, mwen oblije bay manti a pou m kapab jwi yon pòs oubyen yon privilèj oubyen pou m kapab viv yon moman e ke m pa t espere. Sa vle di nan moman sa n ap wè e mansonj la pral domine sou laverite. Se pa pou otan laverite pa la, men pou otan Bondye ap lese pou mansonj la pou l fonksyone, pou mansonj la fè tout sa l te gen pou l fè, epi aprè pou verite a parèt nwa su nwa su blan. Lapè Bondye avè nou. Bondye beni nou. E pa tèlman mande nou pou nou chita, li trè kout. E pito nou kenbe amèn yo nan men nou, men nou plis ouvri zòrèy nou. Bondye beni. Paske nou ka souvan di anpil amèn, epi leson an pa pase. Men nou ka konsève amèn yo, men nou prete prete Bondye de zòrèy nou pou nou kapab tande pawòl yo. Paske piske nou pral nou pral lafèt, men pandan predikatè ap preche, pèp la plis ret an silans pou l tande ke amèn, amèn, epi apre, menm moun ki t ap di amèn yo lè yo rive anba, W a mande kot moun ki t ap di amèn an pa wè l. Bondye beni nou. Sa vle di, premye pwen an, m pa konnen si gon kesyon oubyen yon analiz, yon sijesyon avan n pran dezyèm pwen an, paske nou gen ti tan nou pou n pale de leson an nan tout entegralite. Kòm nou t ap tande, premye pwen ki se senkyèm gode kalamite a, e s on gode k ap vide kote antikris yo menm pral blasfeme non Bondye, yo p ap vle viv dan laverite, yo pral vle viv selon lachè pou fè tèt yo plezi, pou satisfè dezi yo, pou yo fè moun wè nan yo laverite, men o pwofon se manti. E m pa konnen si gon kesyon avan menm nou avanse, avan nou pran e dezyèm pwen ki se sizyèm gode kalamite a. Nenpòt kesyon ouvri, nenpòt sijè analiz la li ouvri avan menm nou avanse. Bondye beni nou amen Bondye beni nou Kesyon ke nap poze maestro sou 7 e gode kòlè Bondye a e nou ta bezwen pou ta fè yon limyè pou nou sou pou ta fè yon plis etalaj sou chif 7 la kisa ke li reprezante Bondye beni nou. Mèsi e Bondye beni nou. E frape men nou bay Bondye glwa pou kesyon sèvitè a poze a. E chif 7 sa li senbolize e la pèfeksyon e li senbolize la plenitid de Dye e li gen anpil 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 bagay e depi w wè chif 7 yon kote e gen moun lè map gade ki menm di se chif de viktwa nan sans pa bliye m te di w ke chif 7 la senbolize la pèfeksyon, la plenitid E li senbolize anpil, anpil lòt bagay. Men nou ba w de sa yo ann atandan. E w ap wè chif 7 lan tou li menm. E m t ap gade m wè yo te pale chif 7 la, yo te menm reprezante nou e fòma akansyèl la. E yo di nou chif 7 la se yon chif de dènye mo. Excusez-moi. M ap fè yon silvouplè, pou ka toujou fè sèvitè a priye pou mwen yo. Se de kesyon m poze, fò m ta sètifye byen, paske m pa konprann. Yon, m te gentan fè rechèch mwen, men fè yo ap mennen petèt batay la. E m te travay sou li, men se pa te gen tan m ta fè yo maten. Ok. Bondye beni nou. E nan nimeroloji, yo eksplike chif 7 lan se chif de lakonplisman, e se chif de pèfeksyon, e se chif de la plenitid. Pou w kapab konprann chif 7 la byen, fò w kapab li Matye 6, vèsè 9 a 13. Petèt se w ap li Matye 6, vèsè 9 a 13. E w ap li chif 7 la tou, yo eksplike se 7 jou nan semèn nan, e menm nan lamizik, yo di chif 7 la, 7 nòt nan mizik sa yo fò se konnen, e pa gen mizik san 7 nòt sa yo. E yo di nou tou, e nan menm chif 7 la, yo pale nou de 7 koulè lakansyèl tou. E se tout sa yo ki mache avèk chif 7 la. Yo di nou chif 7 la tou, se chif kretyen, oubyen chif les saints, oubyen les élus, les rachetés de Dieu. E Matye chapitre 6, du verset 9 à 13, w ap ka jwenn yon ti limyè plis de chif 7. Paske m di w li se chif de l'accomplissement, chif de la perfection et chif de la plénitude de Dieu. E Matye chapitre 6, du verset 9 à 13. E gen anpil lòt detay yo bay li, men m pa ka sèlman rete sou li dirèkteman. E nou gen anpil bagay pou nou antreprann maten an. Bondye beni nou. E tcheke nan Matye chapitre 6, vèsè 9 a 13, pou kapab gen yon ti ide li menm. E pou n ta detaye la plenitid de Dye, pou n ta detaye lakonplisman an, e pou n ta wè la pèfeksyon, tout bagay sa yo, e l ap sèlman pran anpil tan, e chak sa yo, yo gon detay diferan. Si w ap pale de la plenitid de Dye, li gon on tan, w ap pale de la pèfeksyon, li gon tan, e si w ap pale de lakonplisman, gon tan. Donk chak sa yo ap mande yon tan, e men nou pran yon jou pou jodi a, n ap gen posiblite pou nou konnen kèk ti bagay de yo. Ok, e sèvitè a te poze kesyon, chif 7 lan, kisa l ye? Nou di l ke se chif de lakonplisman. W ap wè setyèm jou, Dye fin akonpli tout bagay. Pa gen travay ankò, tout moun rete poze lakay yo. E se chif de la pèfeksyon e chif de la plenitid de Dye, tout sa yo se anpil bagay. E avan menm n ale nan dezyèm pwen an, ki se sizyèm volè kalamite a, jiska prezan pa gon kesyon toujou. E pa gon kesyon oubyen nan dam yo, nan jèn yo, nan mesye oubyen yon analiz, yon sijesyon. Si pa genyen, n ap fè lekòl la fè chemen. Lapè Bondye avè nou. Ok, sizyèm volè kalamite a, se li menm nou pral etidye ansanm. Sizyèm gode kalamite a di nou, apre nou fin wè evènman senkyèm gode a, ki te sakaje twòn antikris la, kounye a sizyèm zanj lan vide koup kalamite pa li sou gwo larivyè Lefwat la. Larivyè Lefwat se rivyè ki pi gwo ak pi long pase tout lòt rivyè nan Mwayen Oryan yo. Li pi gwo ak pi long lontan pase flèv Latibonit lan. Men lè sizyèm zanj lan va vide gode pa l la, dlo Lefwat yo vin sèch, vin seche, pou prepare chemen wa yo k ap sòti nan peyi solèy leve a. Sizyèm vole kalamite a pote soufrans pou moun k ap viv nan tan sa a. Li se yon preparasyon pou gran batay Amagedon an. Men, se poko batay la. Nou va jwenn batay la nan chapit 19 la, Revelasyon chapit 19, si n ap li l, li an jeneral, n ap jwenn sa ke n ap di a. Èske se vre ke gwo flèv Lefwat la pral sèch? Nou kwè sa, paske nan istwa pèp Izrayèl la, nou jwenn kèk fwa Bondye te seche dlo pou pèp li a pase. Lè pèp Izrayèl te bare ak Lamè Wouj la, Bondye te fann lanmè a epi seche kote pou pèp la te pase alèz. Sa te yon gwo mirak Bondye te fè ki te fè tout moun sezi anpil. Apre 40 lane pita, larivyè Jouden an te bare pèp la. Bondye te koupe larivyè a anba desann ale epi anwo te bare, li pa t kapab desann, tout moun te pase alèz san pye yo pa t mouye. N ap vini nan Jozye chapit 3, le vèsè 16. Bondye beni. Lapè Bondye avè nou. Sa di, sizyèm pwen an, sizyèm vole kalamite a, dizon, yo di nou, apre nou fin wè evènman senkyèm vole a ki te sakaje twòn antikris la, kounye a, sizyèm zanj lan vide koup kalamite pa li sou gwo larivyè Lefwat la. Lefwat se rivyè ki pi fon ak pi long pase tout lòt rivyè nan Mwayen Oryan yo. Li pi gwo ak pi long lontan pase flèv Latibonit lan. Men lè sizyèm zanj lan va vide gode pa l la, dlo Lefwat yo vin seche pou prepare chemen wa yo k ap sòti nan peyi solèy leve a. Bondye beni nou. Sa vle di se yon figi yo prezante nou. Nou konnen nan pase pèp la pou ale dans la terre promise, e te gen lamè wouj ki te bare pèp la. E Dye, nan pouvwa l, nan otorite l, nan grandè li, li te fann lamè wouj an de. Li fè pèp la pase pye sèch. Pa gen youn nan yo te ka di ke pye yo te mouye. E dezyèm bagay Bondye fè ankò, oubyen l te fè, se devan larivyè Jouden. Sa se epòk premye sa m ap di nou an, se te epòk Moyiz, men dezyèm nan se epòk Jozye, paske aprè tranzisyon te vin fèt de Moyiz, Jozye. E lè yo rive larivyè Jouden, e Bondye te di e Jozye pran 12 ti wòch ki senbolize 12 tribi Dizrayèl. W ap mete 12 ti wòch. Lè n fin travèse, n a di pèp la pou mwen, men sa m te fè pou nou. E n va toujou sonje sa yo. Sa vle di, lè rive, Efwat la se yon senbòl oubyen se yon figi yo bay de sa k te pase nan tan avan yo, e se li n pral reviv. Sa vle di, se tout espas ki te fèmen oubyen ki te anpeche wa sou latè yo oubyen pou te ka egzèse sa yo gen pou egzèse yo. Kounye a, espas sa pral vin ouvri. Kounye a, tout sa yo te gen pou yo te fè pou te rann e kòlè sizyèm moli a manifeste, yo pral vin gen libète. Kounye a, pral gen tout wa latè yo pral pran lèzam kontre Bondye. Tout wa latè yo pral reyini ansanm, pral met tèt yo ansanm kontre Bondye, pou yo konnen kòman yo pral kontrekare Bondye sa a ki ba yo bouton, ki fè dlo tounen san, e ki fè grangou ap bat yo, ki fè ap konnen tout tip de doulè, kounye a tout wa latè pral reyini nan sans ke pou yo bay Bondye yon repons. Menm jan sa te fèt tou apre delij la, mesye yo di, A, jan n wè mesye sa a bay dlo sa a, latè pa gen yonn nan nou k chape. Se sèlman Noye avèk pitit li e madanm li, bèt ke Bondye te di pou l te mete nan lach la ki te sove. Yo di, N ap prepare yon fason pou si Bondye ta gen nan tèt li pou l fè yon dlo pase ankò pou nou menm, pou n pa neye. Men yo bliye si Dye souveren. Sa ke Bondye di, ti sa lòm konnen an, lòm pa fin konnen l nèt. Sa di lòm ka toujou fè plan pou tèl bagay fèt, men son sèl moun k ap rann plan reyalize se Letènèl dèzame. E malgre nèg yo fè sa, yo konstwi le tour de Babel, yo moute nan yon nivo. E lè Bondye gade l santi l wè lòm nan yon nivo, l di, a non, lòm se sèlman lòm li ye. E m ap ba lòm nan yon repons. Li te fè yon bagay ki te fwape m pandan m wè lòm nan avan delij lan. Lòm te tèlman mechan, lòm te tèlman ap fè bagay ki mal, bagay ki sal nan zye Bondye, e Bondye, sa te vin sisite kòlè Bondye, li detwi tout limanite avèk dlo. E sèlman moun li te gen bon avè l, se te Noye. Li te jwenn nan moman an ki te disponib pou li. E li te fè yon kontra avèk Noye, li di Noye fè sa selon mwen menm. E malgre Noye t ap konstwi, li jwenn moun k ap blasfeme l, k ap kriye l. Li di, sa nou gen pou n viv demen yo? E gon epòk yo te deja la. Bondye beni nou. Sa vle di, pandan Noye t ap konstwi lach la, te gentan gen moun ki t ap blasfeme, t ap kriye l. Li di, bon, nèg sa tèt li pa dwat li menm. Pandan l pran yon lach, li met li yon bout bagay, li met yon pil tè. Bon, e lapli sa, kote l ap soti, kote l ap tonbe la ou menm? Sa vle di, depi nan tan avan te toujou gen tip de moun sa yo. E nan tan lafen ap toujou genyen jan de moun sa yo. E men Noye sèlman te pote vwa l nan bouch Bondye e l te tande tout enstriksyon yo, li fè sa Bondye mande l fè. E lè delij la pase, yonn nan yo pa t chape sof ke moun Bondye te gen mo avè l la. E yo vin wè, yo di, fò yo bay Bondye yon repons pou delij la. Yo di, n ap konstwi yon tou, n ap konstwi yon bagay, menm si dlo a pase, nan etaj n ap ye a, n p ap kapab neye. Yo met tèt ansanm, yo konstwi, yo ap frape. Epi Bondye di nan Jenèz, ann desann, n ap chanje langaj yo, e n ap mete boulvès nan mitan yo. Dans un premier temps, tout pèp yo, yo te ini yo nan sèl langaj, yon sèl konpòtman, yon sèl tandans. Men Bondye di pa gen pwoblèm, n ap desann. M ap chanje langaj yo. E m ap met yon boulvès nan mitan yo. E apati de la tou, nèg yo sispann konstwi le tour de Babel. Sa di, pandan e m di frè Vilma, monchè, pran yon bokit dlo pou mwen, frè Vilma mande m kisa m di l. M di sè Claudia, vin yon ti siman pou mwen, l ap mande m kisa m di, paske langaj yo pa menm. Nou jwenn gen ki pale anglè nan moman, gen ki pale fransè, gen ki pale espanyòl, Bondye tou divize langaj yo. Avan yo pran desizyon sa, yo te pale yon sèl lang, yo te antann yo. Men lè Bondye wè lòm vin twòp pou li, li di, pa gen pwoblèm, se mwen ki fè lòm. Se sa k fè l di, mwen konnen se pousyè tè nou ye. Nou pa plis ke anyen ke pousyè tè. Li di, a monchè, yon mwen kanmenm, m ap ba nou yon leson, desann. Li chanje langaj yo. E se menm santiman sa lòm pral genyen lè l arive lè fas a vin seche, tout wa latè yo pral ini yo. Ou mèt wè jan Etazini avè Poutine pa zanmi, w ap wè jan Poutine ap frape Ikrèn, yo pa zanmi, w ap wè jan Lafrik gen pwoblèm avè Lafrans kounye a poutèt lò yo te genyen, Lafrans t ap vòlè, ou tande gon kòman yo rele prezidan afriken an? Kòman yo rele misye? Traoré konsa se ok, gon diskisyon nan lemond, Lafrik vle pou Lafrans remèt li tout lò li te pran, yo te fè yo pase tout kon esklav yo, kounye a Lafrans pa konn sa pou l fè. E Lafrik kanpe di li pa bezwen Lafrans, li pa bezwen Angletè, li pa bezwen Etazini, li pa bezwen yonn nan Mwayen Oryan yo, se zafè y ap travay ak pwòp kouraj yo. Yo divize, men lè yo pou yo pral kanpe kont Bondye, y ap ini yo. Pou yo kapab atake Bondye, tout wa yo ap vin, tout gwo wa sou latè. Yo pral fè yon sèl pou y al batay kont le roi de gloire. E se menm adere, e menm sa k te pase dans le tour de Babel la, sa pi rèd pou yo toujou. Sa di lòm pral ini pou yo kanpe anfas Bondye, pou yo bay Bondye yon repons. Men vrè repons la se Bondye ki konnen l e se li k ap bay li. Sa vle di, yo pa pral kanpe pou granmesi, se doulè yo. Sa ke pandan w ap viv nan Bondye, gen bagay ou wè yon moun fè w, e fò si w gen posiblite, si w se yon moun ki konn lapriyè, e mande Bondye pou l fè yon etid anndan kè moun sa. Bondye beni w. Paske tout vye dezi yo, tout vye tandans yo, se anndan yo l chita. Gen bagay, malgre moun nan fin fè w li, li pi nève, li pi fache pase w. Se pa li. Se sa k anndan l la k ap pèsiste, k ap di l, monchè, gen bagay fò pa dakò, gen bagay fò pa pran. E moun tankou w gen bagay ou pa pran. E se tout sa yo k ap revolisyone anndan lòm nan, pou lòm nan ka bay repons ke l bay li. Men maten an, nou vin di w, e malgre tout sa lòm nan ap fè pou l wè si l ka kote l ka wè Bondye, Bondye di m se Bondye yè, Bondye jodi, Bondye demen, e Bondye etènèl, etènèlman. Pa gen anyen ki ka kanpe devan Bondye sa n ap sèvi a. Yo di nou sizyèm gode kalamite a pa pote soufrans pou moun k ap viv nan tan sa a. Li se yon preparasyon pou gran batay Amagedon. Nou pral fè yon ti pale sou gran batay sa a talè. Men se gwo flèv Lefrat la ki pral seche. Pou tout bagay sa yo kapab fèt. Yo di nou listwa rakonte nou ke menm larivyè Lefrat sa a te seche nan vil Babilòn pou Medo-Pès yo te anvayi lavil Babilòn, lè Bèlchaza te nan gran festen ap blasfeme non Bondye. Lè sa a, li te wè yon bout men ki t ap ekri mo sa yo nan miray la, Konte, konte, peze, divize. Bondye te fè wa a konnen ke aswè a menm, wayòm nan te pral fini. Medo-Pès yo te travay anpil pou vire gran flèv sa a ale yon lòt kote pou yo te kapab antre nan Babilòn, yon gwo vil byen fème. Jou swa sa, anpil sòlda te kapab antre anba gwo pon Babilòn nan pou touye wa a epi pran tout bagay. Vèsè 13 ak 14 fè nou wè se pa pou byen wa yo Bondye fè Lefrat la vin sèch, men pou mennen wa sa yo patisipe nan gran jijman ke l ap fè nan gran batay Amagedon an. Menm lè Lefrat la vin sèch, swadizan trinite satanik lan pwal vomi twa move zè. Lespri madichon sa yo va fè tout kalite mirak ak pwodij pou yo ka rive konvenk tout wa ak prezidan yo sou latè pou yo vin patisipe nan gran batay Amagedon an, pou yo lite kont Bondye ak pèp Izrayèl la. Se va dènye lagè mondyal ki pwal genyen. Nou va wè sa k ap pase nan lagè sa a nan chapit 19 la. Nan vèsè 15 lan, Bondye ap ankouraje pèp li yo pou yo veye paske l ap vini tankou yon vòlè. Sa vle di, l ap vini nan lanmou lè moun p ap atann li. Men Jezi p ap vini pou vòlè tankou yon vòlè fè l. Jezi ap vini pou delivre sa yo ki pou li. Vèsè a di ankò, Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo, ki kenbe rad yo pwòp. Nou kwè mesaj Bondye nan vèsè sa a, sitou pou nou menm k ap etidye liv Revelasyon an. Nou gen tandans panse nou an sekirite paske gwo jijman Bondye yo poko kòmanse. Men, nou toutan nan 1 Pyè chapitre 5 vèsè 8. Isi nan vèsè 15 lan, li sèvi ak imaj yon sòlda k ap fè fo pòs pandan lannwit. Lè sa a, li pa ka retire inifòm li pou l al kouche. Si yo ta jwenn li fè sa, sa t ap gwo wont. Nou menm tou, ann veye pou mèt nou pa jwenn nou ap fè yon bagay nou pa ta dwe fè, ni di yon bagay nou pa ta dwe di, pawòl Bondye vivan. Sa vle di, se yon moman e veyatif, yon moman tout moun nèt ap veye sou tèt yo. Sa vle di, moman sa yo, tout moun nèt ap degaje yo pou yo veye sou sali. E se yon bagay ou wè aktyèlman legliz, anpil moun gen pwoblèm lè moun ap goumen avèk pou sali. E souvan nan predikasyon oubyen nan moun k ap pale oubyen pandan lekòl dominikal la, monitè oubyen pastè oubyen lòt moun toujou ap pèsiste oubyen ensiste pou nou pridan avèk sali yo, se pa rayi yo rayi nou. Bondye beni nou. Paske gon moman k ap rive se sèlman sali an n ap ka konsève. Ou gen dwa sou kabann lopital, ou pa ka mande ni madanm ou yon ti gout dlo. Ou ka sou kabann lopital, men ou pa ka mande ni pitit ou yon ti gout dlo, sèlman ou kouche la sèl de do. Oksijèn nan nen w, e yo met tube de respiratwa nan bouch ou. So, menm men yo pa ka mouvmante ankò. Ou pa ka di menm doktè yo k ap sipèvize w oubyen k ap konsilte ki sa w ye, kòman sa ye, ou pa ka menm di doktè yo ou santi bò sa ap fè w mal. Menm moun k ap vin wè w k ap di e sèvitè kòman w ye, ou pa menm gen libète pou ta menm fè yo sa. Sèlman ou an koma. Men, pa bliye pandan w an koma, gon grenn priyè ou te remèt nan pye Bondye. Bondye beni nou. Gon grenn mo w te di Bondye. E lè Bondye ap repase kaye lavi w, epi l voye je l nan kot sèvitè l, sèvant li kouche, e se grenn mo sa k ap sele, oubyen k ap kouvri, oubyen k ap konsève sali sa. Sa fè pandan w wè ou gen ti tan sa w ka lapriyè, priye. Pandan w gen ti tan sa w ka konsakre, konsakre. E pa janm di w twò jèn, pa janm di w twò bèl fanm, pa janm di w twò bo gason. E pa janm satisfè de, m pa gen pwoblèm non w renmen kò paske Bondye ba w yon kò ki vrèman gou. E tout sa Bondye fè pou nou, e li fè l a lonè de li menm. Bondye beni nou. Men gon grenn bagay pou toujou chache kenbe, pou toujou batay, pou jere. C'est le salut. E sa fè m pran tout imaj sa yo pou ou, gen kote w kouche, gen kote w ye, ou pa gen libète pou di pèsòn moun pran ti gout dlo pou mwen. Malgre ou ta santi swaf la, paske kò a ka abati, kò a pa ka bouje, men lespri a ap manifeste, lespri a ka aswafe, li ka bezwen bagay, men difè ke lang nan plen bouch la. M pa konn si n konn swiv sa, lè n al lopital oubyen lè n gen moun ki malad, n ap gade lè moun nan kouche l ap gade, sèlman l ap gade w. Ou sèlman parèt ou sekwe moun nan manyen, moun nan sèlman l ap gade w. Entèl ou la? Entèl kòman nwit lan pase? Entèl kòman w dòmi? Li sèlman zye l ap gade. E epòk sa m veki l. E mwen menm lè te fè manman m malad li lopital. E lè m pral granm nan sèlman detire de pye. E li lonje de men l, li kouche sou do, l ap gade anlè a sèlman. M di cheri kòman kò a ye la? Cheri kisa pou m fè pou w fè yon ti soup pou ou? Manmi cheri kòman w ye? Manyen manyen manman m souke, sèlman de je l fè l ap gade lesyèl. E l ale tou jan l te kouche a. Bondye beni. Sa vle di, si nou pa eksperimante kèk bagay sou latè, gen bagay lè yon moun di nou, l ap pran du tan pou nou sezi. Bondye beni nou. Nou ka di moun nan pale, l ap fè fwa, men gen eksperyans lè w veki yo, lè w viv yo. L ap ba w plis fòs e pou asire w nan Bondye. Èske gen kote w ye menm byeneme, gen bagay w ap fè fas avè l nan lavi? Sèlman Letènèl, tande byen byeneme. Mwen tande mari di li renmen w, li pa ka viv san madanm ni, madanm di li pa ka viv san mari, tout sa yo se pou tan lòm. Men lè nou rive nan le tan de Dye, mari pa ka fè ni A, ni B, ni C, pèsonn moun pa ka fè, menm doktè swadizan moun Bondye prete yon ti sajès, yon ti konesans pou satisfè lòm nan sou latè. Gon moman li rive, Bondye mete yon miray. Menm doktè pa konnen ki tip de medikaman pou l ta bay maladi sa. Paske li eseye tout antidòt yo nèt. Maladi a pa janm ka wè kò oubyen li pa janm ka bouje. Men se sèlman Bondye ki konnen ni lespri lòm nan, ni nanm lòm nan, ni kò lòm nan. E se si li konnen a kilè lòm ap kite latè. Bondye beni. Sa di maten an, pandan w ap etidye leson sa a, m pa konn kòman w te kite pye w, si pye w te gaye oubyen si l te manke fèmen, degaje w maten, fè tout sa k depann de ou pou w ranje tout ou menm. M pa di ranje yon bò nan ou non. Si se yon bò k te gaye, ranje yon bò. Men si w santi se ou menm nèt an jeneral ki te gaye, make sure ke w ranje tout ou menm. Petèt sa w ap tande a, w ka tande l pou w tande, epi w fin tande l, ya, se nèg li ye, epi w al fè wout ou. W al lè w rive lakay ou, ou gen sòs pwa k ap fèt, ou gen diri ou gentan prepare, ou gen ji ou gentan renmen bèl, m pa may. Men gon jou k ap vini, w a sonje Bondye te di w, pa yon sèvitè, pa yon sèvant de Dye, ou te tande yon pawòl. Lapè Bondye avè nou. E grenn pawòl sa gon jou ap rive, lespri a p ap mouri, e lespri a va repase. Sa w a sonje gon moun gon lè te di yon pawòl ki te mande w pou te ranje l, pou te konsève sali an. Ok. Nou sot etidye sizyèm kode a. M pa konnen si gon ti bagay ki gen pou di. Avan nou pran setyèm kode a, ki pale de Amagedon, pou fon ti pale tou piti. Pèp Bondye beni nou. M pa konnen si gon kesyon nan sa n t ap tande yo. Men yon analiz sou sijè se paske nou pa renmen pou lekòl la fèt, sèlman se oratè a k ap pale, epi se kot kot pèp la. Bondye beni w nan Bondye a. Bondye beni w. Nou toujou di sa souvan, lè lekòl la fèt, fèt pou nou tout. E tout moun ki rete. mwen, si m gon kote m pa ka poze kesyon, men m pa ka pale, fò di m pa p la. Paske depi m pa konprann, fò m poze kesyon. Bondye beni w, sèvitè. Alò, kesyon ke nou vle poze, sèvitè, ou ta pale de tout wa yo pral leve kont Bondye oubyen pral batay avèk Bondye. E pliske nou konnen Bondye se espri, e nan ki fason ke oubyen kòman ke yo pral batay avèk Dye? Paske nou konnen se sèlman Jakòb ki te batay avèk zanj la, ebyen te pote laviktwa. E menm si sa tou, zanj la te kase senti l. Kounye a, èske ou kapab fè yon limyè pou nou pou di nou kòman yo pral batay avèk Bondye? Èske se pèp Izrayèl la tout wa yo pral leve kont, oubyen se avèk Dye menm fizikman ke yo pral batay? Bondye beni nou. Bondye beni nou. Lapè Bondye avè nou. Literalman, lè nou di sa, sèvitè, sa di pral gon inite. E kote tout wa, tout prezidan, tout gouvènman pral met ansanm. Nan sans ke yo pral tonbe anfas Bondye, e yo p ap ka wè Bondye jodi a, Dye lespri, yo p ap ka wè l pral goumen avè l. Men yo pral fè de bagay pou sisite kòlè Bondye. Moman batay sa a, anlèvman li poko pwòch, nou pral jwenn anlèvman se nan setyèm gode a. Sa vle di, moman sa a, wa latè, yo pral fè yon sèl pou wè kòman yo kapab bay travay Bondye yon repons. Yo pral kanpe anfas sèvant sèvitè Bondye yo. Yo pral kanpe anfas eli yo, anfas rachte yo. Sa vle di, yon moun w ap viv aktyèlman, ti pèsekisyon w ap wè kounye a, li poko janm anyen. Bon moun se di l di yon bagay sou do epi l al fè wout li. Mwen poko devan li bon yon kalòt. Li poko kanpe devan w pou l pouse yon sèl do menm w kisa w ko wè. Mwen poko menm wè anyen sa non. Oh se entèl ap pale m mal bon e li pi bon ou konnen l pale w mal la. Oh se entèl ap fè tripotay sou do m bon li poko fè anyen menm la. E se lè w kanpe pou se entèl vini epi konn li tchoup nan je w se lè sa se entèl la ki nan kò w. E se lè sa moun ou kanpe se entèl vini li pran plim yo menm li rap li rache yo se lè sa se entèl yo konn avè w. Men yon ti bagay yon moun di, yon ti bagay yon moun fè, kisa l ye la? Sa di moman sa yo sèvant sèvitè Bondye yo, e se menm se tou y ap chache pou yo kache, se tou de moun k ap pran lafuit. Se yon seri de moun lè yo tande ènmi Bondye nan sans wa latè ap reyini, lè yo tande moun se yon kote, lè ènmi yo, yo tout ap kouri kache. Sèvant sèvitè Bondye p ap tèlman gen sans, p ap gen libète nan yon seri de bagay sou latè. E gen de mo sèvant Bondye, sèvitè Bondye pral tande, mo sa ap twouble yo. Y ap di, kèt kot mo, depi m aksepte Jezi, m pa janm tande mo sa. Men kounye a kot mo sa soti? Sa vle di, tout sa n ap viv la, se yon ti bagay, se yon ti trètman. E Bondye ap fè avè n. E pa match ak kote mare, e pa boul la, pa nou konsantre. Ti sa n ap fè se, bon, ok, mèsi Sèvitè, se ti man n ap fè, se ti rechofman. Menm jan nou konn ap gade avan jou a moute tèren, li gon ti bagay antrenè a fè l fè pou l bagay, se ti etirman. Men sa n pral gen pou n viv nan tan reyèl la, tout moun la, tout kretyen ap sou tèren an. Tout kretyen ap gen soulye nan pye yo, ap gen ba nan pye yo, ap gen ti bya nan pye yo, tout kretyen ap gen bout chòt yo, mayo kikmans yo, chak kretyen ap gen nimewo nan do, se lè sa bagay la pral fèt. E pwomo kiyè la, jan pawòl la di la, fò balon touche nan pye w pou w jwenn yon tak. E gon pas fò, e pa lòm pa yo k ap ba w pas la, se Sentespri Bondye k ap ba w pas la, baw, e kounye a pou bloke l epi l baw! Li pran de pye w, ou tonbe sou senti, ou tonbe pye kase, ou tonbe yon ponyèt deranje, epi pandan w tonbe w ap kriye, tout lòt yo kontinye ap jwe paske yo menm yo gon batay yo ladan. Bondye beni nou. Se lè sa batay la. Pandan ou menm ou tonbe, ou panse yon frè pral kouri vin leve w, epoutan ou menm frè a li menm l ap prepare yon lòt tak paske l gen balon nan pye l. Gon moun k ap takle. Mèsi sèvitè. Sa di batay la se konsa l pral ye. P ap gen moun ki ka ede moun, p ap gen moun ki ka sove moun, tout moun ap degaje pou tèt pa w. Mwen konn alò gwo ti pwoblèm o, e rele pastè pou mwen, ou gentan gade 4 pèseverans ou, ou konn yo pastè m pa ka dòmi byen. Mwen konn lè ou rele m pastè, lè ou rele l ap di sèvant menm mwen tou sware m nan pase blanch. Menm mwen la, menm mwen la, ou rele m pou m priye pou ou, bon mwen m pa ka, menm priye m pa ka priye pou tèt mwen. Tèlman fòs tenèb la kouri. Atè m rele pre sè Yelè kòm prezidan dam. Sè Yeye! Pon pon apèl nan blo, sè Yeye sou jenou l ap lapriye. E se depi konnya. Sa vle gen bagay lè n tande yo, nou nève, n fache, n di moun legliz sesi, moun legliz sela ba. E se pi gwo garanti w ka jwenn nan Bondye, pou jwenn moun k ap tòde zòrèy w pou w kenbe vi w ak Bondye. Wi, ou ka rele frè Ènès, frè Ènès pase wè m non. Men frè Ènès menm kote li a pa gen moun ki pase wè l. E bon, kòman pale pou l kite kote l ye a, l ap chache yon tou pou l kache, pou l vin wè w. E pandan l ka vin wè w la, lè l pase wè w, ba l ti kafe, ba l ti pen, bwè ti ji avè l, di sèvitè, ke Bondye beni w. E gon moman w ap anvi wè frè Ernest kòm delege w ap wè l, li p ap ka pase wè w. Ou klè sèvitè? Bon, m ap mande, eskize m, m ap mande otorite yo pèmisyon, m ap remèt a 50. Tann mwen wi, m ap remèt a 50. Gen lè sòti ankò lòt men ankò sèvitè. Èske w di kretyen, èske evènman sa yo lè y ap pase se kretyen ap sou latè? Nou poko gen anlèvman kretyen ap sou latè. E anlèvman nou pral jwenn nan setyèm pwen. Nan moman batay Amagedon. Donk wi, fè Bondye ap sou latè poko gen anlèvman. Wi, lòt kesyon. Bondye beni nou wi. Sa m ta renmen konnen kote moun ki rete, moun k ap rete ansanm avèk antikris yo, a tout soufrans yo pa nan dire kalamite yo pa nan dire yo, poukisa jou sa yo wè antikris la pa fè anyen pou yo e y ap toujou rete ap blasfeme non Bondye? Èske se soufrans lan ka fè y ap blasfeme non Bondye oubyen èske se paske yo wè pa gen opòtinite pou yo sove ankò ki fè y ap blasfeme non Bondye? Ok, mèsi. E premyèman, m ap reponn ou, m ap met soufrans lan an dezyèm pozisyon. Premyèman, rezon ki fè y ap blasfeme non Bondye, sètadi e lespri tenèb la, lespri tenèb la gentan andisi kè yo, yo pa gen lanmou pou Bondye ankò. Sètadi swaf Bondye fini pou yo. Sa vle di, tout bagay y ap viv nan moman yo, sa vle di yo pa wè Bondye ankò. Jiska prezan gen moun m pa t ap goumen avè l. Li di monchè, tout Bondye m se lwa, se sesi, sela. Sa vle di, lespri tenèb la gentan pran tout li menm. E lè sa pase p ap gen liy pou chape pèsonn ankò menm. Sa di, kounye a, soufrans lan ankò vin melanje avèk kè ki deja lwen Bondye. Kounye a, se vye koze nèt, l ap di, Bondye kenbe sa non. Bondye men mo sa. E Bondye men pawòl sa. Ou klè sista? Ok. M ap pran setyèm pwen, paske fò mwen mèt a 50. Setyèm gode kalamite a, li di nou, setyèm zanj lan vide gode kalamite li anlè a. Epi yon vwa fò soti nan tanp lan bò twòn Bondye a. Li di, Tout bagay fini. M ta renmen w avè m, sèvitè. Setyèm zanj lan vide gode kalamite li anlè a. Epi yon vwa fò soti nan tanp lan bò twòn Bondye a. Li di, Tout bagay fini. Nou sonje nan Jan chapitre 19, le vèsè 30, Jezi te rele sou kwa a, Tout bagay fini. Epi li te mouri. Setyèm kalamite a se va dènye gwo malè ki va pase anvan batay Amagedon an. Vèsè 18 lan di, Menm lè Bondye te pale nan tanp lan, te gen tout kout zeklè, anpil pawòl ak rèl isi e la, kout tonnè epi yon gran tranblemanntè, jan li pa t janm ko janm fèt depi lemonn te kreye. Lè sa gran vil Jerizalèm nan divize an de pati, epi lòt gran vil yo sou latè vin kraze nèt. Gran kantite moun san konte va mouri nan tranblemanntè sa a. Epi sa yo ki pa t mouri anba kay yo ki te kraze, sa yo ki te resi kouri deyò, se gwo moso lagrèl ki va touye yo. Malgre tranblemanntè a pase anpil nan yo mouri, sa k te kouri sove chape epi gwo lagrèl va touye yo pandan y ap chape. Sa ki etonan nan anpil vèsè. Vèsè 21 an di, Kantite moun tranblemanntè ak lagrèl pa touye y ap bay Bondye madichon. Dayè moun malgre lagrèl, tranblemanntè pa touye yo, yo kontinye ap di vye koze. Si lèzòm refize adore Bondye malgre avètisman sa yo, yo merite pou yo jije finalman anba gran kòlè Bondye a. Bondye beni. Sa vle di, Batay sa malgre wè tout sa lòm sibi, tranbleman de tè pase nan yon nivo ke moun poko janm viv moman sa. Kèk ti grenn ki chape, lagrèl touye yo, lòt grenn ki sove malgre lagrèl, tranbleman de tè pa touye yo, yo kontinye ap madichonnen non Bondye. Sètadi lòm nan gon nivo l rive, e se sèlman lanmò k ap pi bon pou li. Sèlman lanmò. Sèlman lanmò. Yo di nou ke Amagedon li siyifi relijyez. dans le livre Apocalypse, il s'agit du lieu où les rois de la terre se rassemblent pour combattre le Dieu Tout-Puissant. C'est un lieu symbolique de la confrontation finale entre le bien et le mal. L ap di nou nan Apocalypse 16, vèsè 16. E n ap jwenn Amagedon tou, nou jwenn se nan Nouvo Testaman, ki siyifi montagne de Megiddo, ki fè referans avèk la colline de Megiddo. Amagedon sitiye nan nò Izrayèl, se la n ap jwenn lye sa la sitiye. Se la e tout batay la pral fèt nan nò Izrayèl, se la tout batay sa pral fèt. Se lye sa ki rezève pou konba sa. Sa vle di nou nan yon tan, mè byeneme, Christ est à la porte. Nou nan yon moman ke tout bagay gen pou fini, y ap fini tout bon. Bondye beni nou. Tout sa Labib di, tout gen pou rive. Pa gen anyen kote moun pral di w, gen moun ki di, bon, m souvan tande gen anpil moun ki di depi yo fèt yo tande gon Jezi k ap retounen. Yo pa janm wè Jezi sa, men mwen avè w, nou kwè gon Jezi k ap retounen. Bondye beni nou. Mwen avè w, nou kwè gon Jezi k ap vin chache nou. Menm si lemonn pa konnen gon Jezi k ap vini, men mwen avè w, nou konnen gon Jezi k ap vin chache nou. Menm si boujwazi yo, moun k ap mennen yon vi de liks, pa kwè nan retou sa, men mwen avè w, peu importe, nou gon Kris k ap vin chache nou, nou gon Sovè. E sa fè fò nou fè tout sa k depann de nou pou n fight, pou n goumen, pou n tann retou sa. E retou sa, pou n tande la twonpèt sonan, fò zòrèy la santi, si zòrèy la sal, mè byeneme. Ah, si zòrèy sa se nan djakout, nan T-Vice l al chita, nan Tony Mix. Se la l chita nan rabòday la, malgre ou sot legliz la ou tande adorasyon, lè w rive w gon ti azò ap woule anba anba. Menm jan yo di lè dèyè fache kote chita. Nou konn bagay, nou konn bagay yo fè Bondye. Nou konn bagay yo. Se vini vin jwenn Bondye, se Bondye pran, nou konn bagay yo. Nou konn, ah, nou gran timoun. Gen langaj nou pa vle twò pale avè l, nou konn bagay yo. Sa vle di si zòrèy sa, lè m di lè l sanktifye a vle di, e zòrèy la vin pa chanèl. L ap gen aksè pou l tande la vwa de Dye. E kon zòrèy w al chita nan tripotay, retounen w kite kay ou pou lave veso, pou fè manje bay mari w al nan zen. E twonpèt sonant la pa pou ou. E zòrèy sa pou l sanktifye gen bagay yon moun vin di w li, yon sèl bagay pou di moun nan, n ap priye pou li pou fini. Bondye beni. Paske lè m di w sa, e pa paske w pa anvi tande lòt ankò non, men pou zòrèy la ka toujou rete pwòp. Paske plis ou tande, plis ou fè analiz. Bondye beni nou. Plis yo vin di w, plis ou konnen plis bagay, e plis ou antrave. Sa di gen bagay mwen tande se mwen wè k ap pale a vin di w li, depi w santi l ka nan zòrèy ou, di sèvitè an kite sa la, n ap pale sou li pita. E pa pou di w pale ou pral pale sou li vre non, ou ban m yon ti limit pou mwen pou zòrèy ou ka toujou rete pwòp. Sa di si zòrèy la pa sanktifye nan jou sa a, ou p ap tande twonpèt sonant lan. Li p ap pou ou. E anlèvman tou, li p ap pou ou. Pou w ale, fò w tande. Se sa pawòl la di. Si ou pa tande twonpèt sonant lan, ou tou wi. Paske anlèvman p ap vin fèt jan n konprann nan, se pase y ap pase men w pran yon blòdè oubyen yon bèl patnè, se non, non. Fò zòrèy la nan dimansyon pou l tande lavwa de Dye, pou l tande twonpèt la, pou l tande anj la k ap fè doudoudoudoudou, epi zòrèy la tande l. Men pou zòrèy sa tande l, fò l kite Nu-Look on bò, li kite Disip on bò, paske mwen gen anpil nan nou malgre n legliz men stati nou vrèman vrèman demonyèk, Bondye beni nou. Ah, malgre n legliz, se sèvant Bondye, sèvitè Bondye, n gen Bib, men stati nou gen koze. Ah! Stati nou gen anpil koze. Stati nou gen anpil pwen, anpil toya, anpil zen. Ah! Mwen gen kèk stati lè m gade m di ou kwè se moun sa konn vin ak Bib nan men l lan. Lè m sezi. E pa de koze non sèvitè. Oh, pa de, oh, se sou stati pa kote gen koze, kote gen kout ponya. Wi, a di moun nan pa ka vin devan pou l di w sa gen pou l di w, men se stati a, sou an avan li tou pa la, Bondye beni. Li tou ba w koze. Men, jan stati a ye a, si se konsa zòrèy la ye, adye. Ah, Bondye beni. Bondye beni. Bondye beni. Jan stati a ye a, si se konsa zòrèy la ye, adye. Adye. E sa m soti. Pase ke tou fèmen pou la. se konsa zòrèy la ye, nou pral sezi, pastè, ay zòrèy pastè ka di mwen m pa kapab. Ou konprann? Gen kèk kout baton pastè plis gran pou l pran pase m, paske m kite l di pito. Jan w wè estati an ye a, konsa zòrèy la ye. E jan zòrèy la ye a, konsa kè a ye. E jan kè a ye a tou, konsa lanfè ap tann nou. Gen nan nou se la nou tou fè defans tèt nou. E la nou tou, e la m pa ka vin di la, men nou tou e fè revanj la devan men Bondye wè nou. E l ap gade nou, li konn kote nou rete, li konn non nou, l ap tann nou. Wi, nou tou tou de blan, men l ap tann nou. E yo tou rele nou gwo gwo sè, gwo frè, men l ap tann nou. L ap tann nou. Paske maten m di nou, se depi kounye a pou nou ranje pye nou. E nou pè ti pwoblèm, nou pè manje yon ti diri raze, nou pè manje yon ti grenn masòk nan jou l rive. Tout bagay nou fè toya, nou se moun legliz ki fè n chite, moun legliz fè n mache, tout sa se ban radòt n ap bay. Mwen lè m tande moun nan di e se moun legliz ki fè l pa vini, m gade l li mal fè wout mwen. Èske w se kretyen tout bon konn nan m ap fè kòm moun legliz sa ou pa vin legliz? Bon moun mwen fè tout sa ou fè pa ka enpeche m vin la non, mwen nan manti w ye. On sèl bagay ka fè m pa vin la si m vin jwenn pòt la fèmen. E m vin jwenn pòt la fèmen m pa rantre, men depi l ouvri pa gon moun ki ka enpeche m antre la. Pa gon moun m ap di manm dakèy la silvouplè ban m chans m sove nanm mwen. Ban m silvouplè avè sajès manm dakèy, menm si m pa vin chita nan pami lè gran, ban m dèyè m chita m a tande on mo kè m a chanje. Men ou di w pap vini poutèt se entèl fè entèl. Vini anba tanbou poko janm konn vini kay Bondye vre. Se kòsaj ou te gen, soulye ou te gen, chemiz ou te gen. Men tout tan ou pa te e pou yon moun konn Bondye vre, se lè moman yo difisil pou wè kòman moun ka sèvi Bondye. Se lè van ap vante, se lè ou tande ou pa konn pou ki wout pou fè, se lè sa ou pral konnen lè vrè sèvitè, lè vrè sèvant de Dye. Men si moun nan tout tan se pa mache, tout tan moun ap ba w akolad, pase men nan kou w, karese w, sèvant ou bèl jodi a wi. Tout glwa pou Bondye, mèsi Seyè. Sèvant, sèvitè ou byen abiye, tout glwa pou Bondye, mèsi Seyè. Ou poko janm gon moun ki chare soulye chire w la, ou poko kwè nan Bondye frè. Ou poko kwè nan Bondye. Ou poko fin dirije la Bondye, se sa se kòman pi espirityèl pi bon Bondye l ap pale. Si w poko jwenn sa sou chè a la, ou poko janm nan Bondye. An ou poko fin dirije la moun di adorasyon ou pa gen vi. An bon. Pa gen pwoblèm frè. Ou poko fin anseye sa pou di sèvant la ap anseye, ou poko pi la, pi li la pi byen. An ou poko jwenn sa epi w ap pale anpil, on moun di w ti koze, ou poko janm wè anyen. Ou poko janm wè anyen pitit. E nou plis pran levanjil lè vant nou plen, lè mwa kay la disponib, men tout tan bagay yo bese, pa gen kretyen ankò. Mezanmi bon, m te di m ap ba 50 non frè sa ap gade m byen move. E m oblije reponn jan. E mezanmi, gen de jou lekòl la ta sanse pran bon 2 zèdtan mezanmi pa ale. Mezanmi moun ki fenk vini yo pa ta fouti pase dirèkteman sou. Paske nou ta pale wi e tan fini. Nou ta pale wi men tan fini. E fò mwen mèt sekretè konsa non, pou sa sekretè. E nou ta pale men tan fini. E fò n respekte bagay yo nan tout sans yo. Ok, tit leson maten di nou, Jijman gode kòlè Bondye yo. Kisa tit leson di nou maten an? Jijman gode kòlè Bondye yo. Pèp Bondye a, kisa tit leson di nou maten an? Jijman gode kòlè Bondye yo. Ki kote lekti a pale maten an? Revelasyon 16, vèsè 10 a 21. Ok, e tèks la, kisa l di, ki kote l pale maten an? Kote m ap vini tankou yon vòlè, benediksyon pou moun ki pa kite lòd m nan yo, ki kenbe tout lajòj pou yo pa Ok, ann al ansanm. Koute! Koute! M ap vini tankou yon vòlè. Koute! Koute! M ap vini tankou yon vòlè. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Ki kenbe tout rad sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad sou yo pou yo pa mache toutouni. Pou yo pa wont moun wè yo. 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 Koute! M ap vini tankou yon vòlè. M ap vini tankou yon vòlè. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo. Ki kenbe tout rad sou yo pou yo pa mache toutouni. Ki kenbe tout rad sou yo. yo pa wont pou m wè yo konsa. Revelasyon 16 vèsè 15. Revelasyon 16 vèsè 15. Ok, kisa Revelasyon 16 vèsè 15 di maten an? Koute, m ap vini tankou yon vòlè. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo, ki kenbe tout rad sou yo pou yo pa mache touni, pou yo pa wont pou wè yo konsa. Ok, kisa premye pwen di nou maten an? Pèp Bondye a. Kisa premye pwen di nou maten an? Senkyèm kote kalamite a. Kisa dezyèm pwen di nou maten an? Sizyèm kote kalamite a. E kisa twazyèm pwen di nou maten an? Setyèm kote kalamite a. E frape men bay Bondye ankò maten pandan n ap pran frè Salomon, e li menm k ap vin klotire pou nou. Frape men maten an, frape men bay Bondye ankò aktyèlman, bay Bondye ankò pandan n ap pran frè Salomon maten an. Bondye beni nou. E nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, e pou si bèl pawòl maten an ke li voye pou nou a la glwa de Dye. E nou konnen lè a li menm l ap kouri a cheval, e gen bagay nou p ap antre ladan yo, e sof ke nou gen yon kesyon ke nou ap eklèsi, e paske kesyon sa a li fè anpil tole, e sitou pou sila yo ki nan relijyon advantis, yo panse gen legliz lan l ap patisipe nan bagay sa yo. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, si n ta pran egzanp, nou ta genyen, paske sèvitè a poze sòlda kesyon an, men li pa gen tan, li kouri avè l. E men legliz la li menm li ta sipoze konnen l. Bondye beni w o pwofon. Paske gen de antikris, gen de relijyon antikris ki parèt anfas nou, e pou yo twouble nou, pou nou di yo, nou menm nou se Kris, nou menm nou se Kris, yo menm yo se kont Kris. Sa vle di, gen de bagay yo vin anfas nou ansanm avè l, se kont yo vin kont wayòm nan, lapè Bondye avè w. Yo vin kont sali nou. E alò nou konnen e nou etidye nan leson k sot pase yo, yo pale nou de yon levanjil etènèl, oubyen nou gen kòmsi yon gwoup moun ki pral sove atravè grann tribilasyon an. E nou gen premyeman ankò, nou gen yon gwoup moun ki fè pati pèp Izrayèl la k ap sou latè. Men, depi grann tribilasyon an li menm, li di men ni, epi legliz di latè pare. Bondye beni nou. E legliz la, li p ap patisipe nan bagay sa yo. E kòmsi legliz la se anlè a l ap ye, petèt legliz la ka pami zanj k ap lage kalamite. Bondye beni w, paske y ap ansanm avèk le Senyè. E tout tan legliz la poko anlve, bagay sa yo ou tande frè Marc André ap site la yo, yo poko ka rive. Bondye beni w. Nan Matye chapit 23 ou 24, li di, Bondye abreje jou yo pou tèt eli yo. L ap pale la de 144 mil. L ap pale de sila yo ki pral sove nan, ki refize mak bèt la, ki pral sove difèt ke yo pa aksepte pran mak bèt la, yo dakò pou yo dekapite yo, ki pral sove atravè lefe, enben Bondye pral pase men sou jou yo pou yo, de fason ke pou yo pa pèdi. Lapè Bondye avè w, paske yo fè yon sakrifis, yo fè yon efò, enben Bondye pral fè yon bagay pou yo. Lapè Bondye avè w. Alò, nou di Bondye mèsi pou tout bagay, pou si bèl leson ke li ba nou, pou nou etidye. Ou menm, mete zòrèy ou prè, zòrèy espirityèl ou kapab tande sa k ap di yo, paske sa yo se jijman l pral ye pou ou, si ou menm nan twonpèt sone a, menm jan l di nan 1 Tesalonisyen chapitre 5, à la voix de l'archange et au son de la trompette de Dieu. Lapè Bondye avè w. Si twonpèt la sone ou pa tande, se swa ke ou pami moun ki pral dekapite yo, oubyen ou pami moun ki pral sibi kalamite yo. Lapè Bondye avè w. Tande sa m di a byen. Si twonpèt la sone kounye a la, ou pa tande, ou tou met nan tèt ou. Ou wè sè Claudia ale, epi ou menm ou rete. Ou wè pastè Daniel ale ou rete. Ou wè frè Jolimens ale ou rete. Ou mèt tou met nan tèt ou, ou pami moun ki pral dekapite yo, oubyen ou pami moun ki pral sibi sèt kalamite sa yo. Lapè Bondye avè w. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Fè efò. sekretè.